Caught you staring across the room. Not sure that you make the move. Something like a magnet, I'm drawn to you, but somehow, baby, I'm feeling blue. Tell me how you want it. Alò, jan m t ap di n nan, wòl ka dire lontan. Ebyen, m ap fè nou sigjestyon pa rapò a nivo de bezwen an, konpetans lan, epi sa nou ka chèche kòm moun ki pou ede nou avanse kòm wòl, epi si se pa sa nou bezwen, si se ide dantrepriz nou bezwen, pou nou ka konnen ki wòl ke nou bezwen adopte pou nou ka fè òf nou yo. De tanzantan, kòm mwen di nou ap gen webinè pou defini pou defini sijè a. Pwojè sa yo, se swa pwojè ki ede nou rezoud yon pwoblèm, oubyen se pwojè ki ede nou inove, fè pi byen toujou, oubyen se pwojè ki la pou ede nou genyen yon source de revenu, oubyen se pwojè ki la pou moun ki deja gen antrepriz, pou nou ka amelyore kèlke choz nan sistèm nou an, nan antrepriz nou an. Oubyen pou yon rezon, oubyen pou yon lòt ki pèsonèl a ou menm, chèf dantrepriz. Fòm kominikasyon nan estrikti emisyon sa yo. Fòm kominikasyon an se kisa, kijan kominikasyon fèt pa rapò a konpetans e bezwen de Maslow sa a. Antan k imen, antan k imen, nou gen fakilte de pawòl. E menm moun ki pa ka pale ki gen dwa muè wi, bèbè wi. Yo gen dwa fizikman pa ka pale. Men, yo ka toujou ka reflechi e eksprime pawòl la yon lòt fason. Alò, nan fòm de kominikasyon sa a, di nan tèt nou ke atravè tout emisyon k ap vini la yo, kominikasyon an santral o fèt ke imen an, pou li fè efò pa li, pou kontribye a pwòp byennèt li. Se yon bòn ide ke imen sa panse a solisyon ki bon pou kò imen an, egzistans fizik la, egzistans imèn nan, se pou moun sa tou panse a aji pou kontribye a byennèt li pa rapò a lespri li. Yon moun ki sanble avèk kreyatè li. E ke aksyon li poze isit, li responsab yo. Epi fò moun nan panse a sèvo li. Paske pou avanse, w ap toujou ka aprann. Sèvo a, li gen anpil kapasite. Nou ka itilize sèvo a chak jou, aprann chak jou, grandi chak jou gras a li. Alò, an anglè, sa m sot di nan, moun ki pale anglè souvan rezime sa an 3 tèm. Body, B-O-D-Y, mind, M-I-N-D, soul, S-O-U-L. M sot eple an franse. Kounye a m pral eple l an anglè. Body, mind, and soul. B-O-D-Y, mind, M-I-N-D, soul, S-O-U-L. Donk, lè nou pran tan nou, nou pran swen e kò nou, e sèvo nou, e lespri nou, nou avanse byen. Nou satisfè plizyè tip de bezwen ke nou genyen ki fè nou menm antanke imen nou konplè. Donk, nou konble bezwen sa yo. E piramid de Maslow a dekri tout. Donk, le corps, le cerveau et l'esprit, yo tout ladan. Kounye a nou konprann sa k fè Maslow avèk yerachi de bezwen an trè itil a pakou nou nan emisyon sa a, n ap avanse. Donk, pou kominikasyon, kominikasyon ap itil nou anpil paske n ap itilize sèvo nou pou nou konsevwa, pou nou ka konprann, pou nou stoke enfòmasyon, raple enfòmasyon. Gen lespri a k ap fè nou itilize sajès. Epi genyen kò nou ki genyen de bezwen e egzistans imèn nan ki la pou nou ede l evolye, e se kominikasyon k ap ede nou. Jan mwen di nan, kominikasyon tèlman enpòtant, tèlman enpòtant. Nou menm Ayisyen, lè m ap obsève nou, nou tèlman bezwen amelyore kominikasyon nou. M ap pran tan mwen, mwen konsantre sou kominikasyon an. Nou menm de kote pa nou, se pou nou aji. Tande? Fè efò amelyore kominikasyon an. Donk, ann avanse toujou. Modèl. Lè mwen di ke estrikti la ap gen modèl, sa vle di ke m ap montre nou a kisa rezilta ke nou ta sipoze ta atann nou an ka byen sanble. Sa vle di nou gen dwa montre nou youn ou de vèsyon konsa nan tip de rezilta ke nou ta sipoze ta ka jwenn pa rapò a aksyon ki pou poze selon sa nou pale nan emisyon an. Gen dwa genyen plis modèl toujou ke m ta gen dwa chwazi oubyen diferan tip de lòt modèl ke m ta chwazi, men m jis ap chwazi youn ou de. Donk, si mwen pa chwazi 10, nou konn yon lòt modèl nou menm, e ke se pa li m pran, nou mèt pran l tou. Depi li matche, li ale avèk sa n ap pale a. Men menm mwen fè de chwa, paske fò n avanse. Donk, mwen ban nou ide, m mete l sou wout la. Epi, modèl la yo tou, se gen dwa montre m ap montre nou ki pwen ki enpòtan, kisa pou nou gade byen, kisa pou nou pa rate. Tankou, pa egzanp, defwa, m ap ban nou de lis de kontwòl, de lis de verifikasyon. Oubyen m gen dwa montre nou yon imaj, epi montre nou, atansyon, men tèl detay la, ki parèt banal, men li pa banal. Li pa banal ditou. Oubyen m gen dwa eksplike nou, nou genyen tèl tip daktivite k ap fèt la pa rapò a sa m sot eksplike nan emisyon an. Men fè trè atansyon a kòman aktivite sa kòmanse. Paske baz la gen dwa tèlman enpòtan, si nou rate baz la, nou mèt panse n avanse, lè nou ap oblije korije erè ki fèt, nou pa ka korije l. Se gen dwa kareman pèt. Se gen dwa kareman kraze tout rekòmanse. Se gen dwa fè bak, pèdi yon bann tan. Nou pa bezwen sa. Sa vle si nou bezwen avanse. Donk, defwa, m ap fè nou prete atansyon a de detay ki gen dwa parèt banal. Detay pa janm banal. Tande? Donk, se pou sa m ap pale nou de modèl, modèl trè enpòtan. E lè yon moun gen modèl tou, anpil moun aprann byen pa legzanp. Lè gen modèl, sa pèmèt nou tou ka konnen nan ki pwen pou nou kanpe. Paske nou konnen a kisa pwodui fini an, sèvis fini an sanble. Lè w pa konnen kote w prale, ou pa konn kote pou w kanpe. E se sa k fè anpil moun konn pa kòmanse, pa egzanp, antreprenarya, paske yo pa konnen ki aksyon pou yo poze, ki sa k kòmanse aksyon an, ki sa k fini aksyon an. Donk, n ap rezoud pwoblèm sa a, tande, nan emisyon sa a. Ok, kounye a la, zouti ak ekipman. Zouti ak ekipman se, li gen dwa teknolojik, nou pral sèvi anpil ak teknoloji. Li gen dwa pa teknolojik, se gen dwa papye, kreyon. Gen dwa se lapawòl. A chak fwa ke nou nan pati sa, sa m mete pou nou la, kòm outi an, se gen yon fason de panse, se gen yon konsèp tou. Se gen yon ekipman, ekipman, se souvan machinri, se souvan lou, se sa ki ekipman. Men nou pral plis ale avèk outi, avèk lapawòl, e de konsèp. Alò, kounye a la ke mwen fin di nou sa, mwen gen de twa lòt pwen ankò m bezwen ajoute avan m kontinye. M bezwen di nou ke kèlkeswa sa nou ap fè, kèlkeswa sa nou tande nan lavi sa a, ou konnen kominikasyon, nou pral konsantre sou sa anpil, toujou mete les faits et les paroles dans leur contexte. Tande? Toujou mete sa k ap fèt, sa k ap di nan kontèks yo. Se moun nan ki pou ban n anviwònman an. Se moun nan ki pou ban n lè a, jou a. Se moun nan ki pou di nou kisa k te pase, sa k te pase avan, sa k te pase aprè. Se moun nan ki pou di nou kisa ki do fè ke aksyon sa a poze a. Se moun nan ki pou di nou, li menm ki wòl li jwe nan aksyon sa ki do poze la. Se moun nan ki pou di nou, ok, ki lòt moun ki gen yon lòt vi de aksyon an pou ka tande plizyè pwen de vi. Oubyen nou menm chèche lòt pwen de vi tou pou n ka gen kontèks. Kontèks la gen anpil sans. Donk toujou ranje kò nou pou lè n ap fè aktivite yo, lè gen yon kontèks ki eksplike si nou bezwen menm rezilta yo oubyen rezilta ki trè pwòch de sa nou wè, pou nou repwodui sa ki fèt nan menm kontèks. Pa egzanp, lè mwen di nou, an nou fè tèl aktivite, se pou avansman pèsonèl nou. Se pou avansman pèsonèl nou. Sa m di nan trè literal. Men, si kounye a la, se pou avansman pwofesyonèl nou, li gen dwa bon pou nou tou nan avansman pèsonèl nou. Men n ap sonje ke li bon pou nou nan avansman pwofesyonèl. E si kounye a la nou se mèt biznis, mwen di nou sa se pou moun ki desidè. Ou se desidè, kontèks lan se nan kontèks de desizyon. Si gen yon moun ke ou genyen nan antouraj ou, pami kolaboratè ou, moun sa li pa fè pati de moun ki pran desizyon avè w. Kontèks lan se les décideurs oubyen le décideur aktivite sa a konsène. Ou pa bezwen al mete moun ki pa konsène pa desizyon, priz de desizyon an. Li gen dwa konsène pa desizyon an wi, swa l ap aji e tou sa, men li pa konsène nan priz de desizyon an, li pa nan kontèks priz de desizyon an, kite moun nan hors de sesyon ki konsène priz de desizyon. Donk fè atansyon a sa, a chak sa k gen pou fèt. Nan kominikasyon, n ap fè yon ti tounen nan fòm kominikasyon. Youn nan fòm de kominikasyon ki egziste e ke m pa pral mansyone ankò, m ap tou di nou la a, se le silence. Le silence fait partie de yon fòm de kominikasyon. C'est aussi une façon de communiquer. Le silence, genyen moun ki mesken, moun ki manipilatè, moun ki abizif, yo konn itilize silans pou manipile moun. Nou pa pale de moun negatif, nou sonje? Yo pa enterese n. Nou pa gen tan pou sa. Gen ase moun negatif yo mèt al jwenn yo. Nou pa gen tan, tande. Men, kòm se tèlman kouran anpil moun fè li, m oblije mansyone li poutèt pou m ka byen eksplike nou se pa de sa n ap pale. Donk, par eliminasyon, mwen sot pwosede la. N ap pale du silence comme outil de communication dans la vie de tous les jours et aussi dans les affaires. Defwa, ou pa bezwen pale. Defwa, ou pa fèt pou pale. Defwa, ou fèt pou pale an dènye. Ann kòmanse pa moun ki pale an dènye yo, se moun ki gen otorite, moun ki se desidè. Lè w se desidè, ou pa chita blabla. Fò w aprann fèmen bouch ou, fò w aprann pale an dènye. Fò w aprann konnen kisa moun ki konsène yo panse avan ou menm ou deside. Paske lè moun ki konsène pa desizyon ke w pran pale avan w, paske w ba yo chans lan, sa pèmèt ou pran le meyè desizyon ki bon e pou ou, e pou antrepriz la, e pou yo. Kite moun eksprime yo. E pa paske ou ka pran desizyon ke w pa chita pran desizyon tribò babò san w pa konsilte pesonn. Konsilte moun yo ki konsène pa desizyon yo. Donk fèmen bouch ou, ou gen 2 zòrèy. Lè kounye a la ou pale, sonje ke paske w se yon desidè, ou gen yon sètèn otorite, pawòl ou ofisyèl, se ou k te di. E moun p ap bliye se ou k te di. Se sa k fè w fèmen bouch ou, ou pa pale san w pa bezwen. Lè kounye a la ou pale an dènye, sa fè tou ke moun gen chans tande w, ki gen dwa konbine oubyen adapte kèlkeswa sa ki di, desizyon ki pran, a sa ki bon pou kontèks k ap pale a, pou ane k ap pale a, pou antrepriz k ap pale a. Se ou k ka fè l. Se ou k desidè, lòt moun pa ka fè l. E moun ap atann ke w fè l. Donk se wòl ou, jwe wòl ou byen. Pa chita blablablabla pa pou ou. Yon lòt avantaj ke silans genyen, se ke lè ou konn fè silans, ou gen kapasite fè silans, sa ap pèmèt ou evite di de betiz, ou fè mwens erè nan pawòl ke w pwononse, paske ou genyen konton pou tande avan w pale, pou konpare pwendvi, oubyen pou fè rechèch avan w pale, oubyen pou poze kesyon avan w pale. Paske lè w poze kesyon an, se de zòrèy ou genyen, se tande w bezwen tande aprè w a pale. Sonje, nou pral pale de fòm de kominikasyon dans les émissions à venir. Mwen tou pale de silans jodi. Nou konn ki diferans ki genyen ant moun ki ekselan an ak moun ki pa pi mal la, moun ki ekselan an. Li trè enfòme, e lè li gen yon bagay pou li, yon dokiman pou li, li li l du début à la fin, e li li l de fason kritik. Li konprann li e l ka aplike l. Lòt moun nan yo ki pa pi mal, pa pi mal, m ap pale kreyòl avè nou wi, moun sa yo, ou konn sa yo fè? Yo chèche rezime. Yo chèche ekstrè. Yo chèche sote de tèl espas a tèl espas a tèl espas pou yo pran ti apèsi. Se sa yo fè. Kite yo fè l. Moun ki fè sa yo. Se yo menm. Men moun sa yo tou ki fè sa yo. Ban m pale n. Yo panse yo ka genyen menm rezilta ak moun ki adere a ekselans lan wi. Lè m di nou menm rezilta nan tout sans wi. Yo panse ke sa moun ki adere a ekselans lan reyalize a, yo ka reyalize l tou avèk de rakousi. Rakousi pa bon. Yo panse ke lè yon moun pran tan li pou li adere a ekselans e ke moun sa a li atire sètèn opòtinite ke yo menm ki renmen ak rakousi pa atire, yo menm kounya la yo kòmanse egri, fache, yo ta renmen l tou. Men yo pa pran tan pou yo fè travay la pou yo rive la. Pa konpare, tande? Men menm k ap di nou. Ok? Alò, gon rezon ki fè mwen pran tan mwen avè nou. Gon rezon ki fè mwen eksplike nou sèten detay paske se baz n ap poze. Lè nou prale aprè ke baz fin poze, sitou nan bezwen de Mas, yerachi de bezwen de Maslow a, nivo 1 an, se bezwen bazik imen wi. N ap kòmanse nan bezwen bazik la. Se bezwen bazik la. Lè li byen konble ki fè moun ekilibre e avanse byen nan sosyete a. Bezwen bazik la. Paske moun nan pa gen sousi pou bezwen de baz li. Nivo 1 an. Donk, wè nivo 1 an, se ladan l m ap mete plis tan ak plis enèji avèk plis amou. Tout ap gen tan m, enèji, amou, paske m ap asire m ke nou konprann, m ap asire m ke nou avanse, tank nou ale nan lòt nivo yo. Men nan bezwen 1 an, nou pral mete tan nou, enèji ak amou pou tèt nou ladan l, tande? Pou nou byen konble l. E lè nou rive nan nivo 2 a, si gen nivo 1 ki pa ko fin konble, se pa grav, kontinye. Men nou konn sa pou n fè. N ap tounen de tanzantan jiskaske nou konble yo. N ap kontinye toujou nivo 3, eksetera. Nou konprann? Bon. Mwen genyen de twa istwa enteresan pou m rakonte nou. Sa ap vini, sa ap vini. Mwen kanpe la. A byento! Èske m te di nou konpetans ke nou pral konsantre sou yo yo? Gen 4 konpetans n ap konsantre nèt ale. Se la panse kritik, pou nou pa gobe tou sa nou wè, tou sa nou tande. Genyen kominikasyon, teknoloji, avèk alfabetizasyon. M panse m te pale nou de sa. Alfabetizasyon an, se kapasite pou nou ka byen li, dechifre enfòmasyon. Pou nou ka, nou menm tou, byen eksprime nou. Se sa. Alò, a byento, a byento, a byento. Mwen renmen n, mwen renmen n, mwen renmen n. Anfèt, mwen gaga pou nou, Ayisyen, m gaga pou nou, m gaga pou nou. Sonje bwè dlo.